Pa fasil. E, sa k pase? A monchè, bon, ou konnen nan peyi a menm la, medam yo pral tire anlè a dèyè gason. Se kòmsi gason yo pral tounen yon pye mango epi medam yo pral vin keyi. Sa w di la kolòn? Ou wè sa w di a la? Konsa m ap fè diskou a misye menn. M di misye konsa, gen plis fanm ke gason. Li pa vle admèt non. Mwen m pa admèt. Misye pa vle admèt. M pa kwè gen plis fanm. Ou fou mèt la. Nan peyi a mèt la, si m te ka di w, si gen 100 pou san, èske w wè sa m t ap di w la? Gen 40 pou san gason. Mwen pa kwè. Èske w wè sa m t ap di w la? M pa kwè gen plis fanm. Ou pa sou moun, frè. Non, ou pa sou moun. Non, ou pa sou moun. Misye ap fè diskisyon avè m, li pa vle admèt. Misye di bon, non, o, gen plis gason. Ou gen rezon, monchè. M di misye gen plis fanm. Zanmi m, nan peyi a m di w sa deja. Wè si gen 100 pou san fi, gen 40 pou san gason. Amen. Si yo anpil vre, si yo anpil men. Gen plis gason. Tèlman wè fi nan peyi sa, mesye. E sa m di la, misye pa janm vle admèt. Misye fou. Oh, men mesye, men Non, monchè kolòn, wè w ap pase la mwen la. Se bon jijman mwen non. Ou pa gen pwoblèm, bon, ou konn sa m ye deja. Paske wè la, m ap pale a nèg sa yo la, yo pa ki konprann mwen. Sa k pase? M sot di nèg yo konsa nan peyi a gen plis fi ke gason. Lontan sa menm. Gen plis fi ke gason, monchè. Egzakteman, monchè. Men se bagay serye, gen plis fi ke gason, wi. Gen plis fi ke gason, men. Ey. M pa ko kwè, m pa ko kwè. E si? M pral ba nou rezon k fè m di nou gen plis fi ke gason. Yo pa konn peyi a plen masisi? Oh.